Maten an la m leve la mesye, m poko wè anyen la non men. Gade m wè. Li 9 è 21 e m grangou men. M panse m t ap jwenn nèg yo nan baz la la wi men. Bon m fè yon ti lè toujou paske li bonè toujou de pòte ka nan wout. Bon m fè yon ti poze toujou men. Yes, djòb pa bon la non. E m bezwen mi telefòn m ka rele yon lòt bò m Kyèt. Sa m ta fè? Èske m ap jwenn dominiken nan baz grann mak? Oh, dominiken sa t gen la menn? Ou konnen n poze zanmi menn, nèg poze menn. Bon, n ap maye koutol menn nan baz la. Ou konnen n ap sal rad, n ap sal boksè, n ap fè kòve menn. Sa t gen la menm menn bro? Mwen bagay m te bezwen nan menn la. Sa l ye la patnè? Kèt yo, m pa gen telefòn non menn. Telefòn mwen kraze nan moman la menn, m atè baz, m pa gen telefòn non menn. Paske m gen yon grangou la menn, m bezwen jwenn mwen pou m di m grangou menn. Kè m fè m mal pou ou menn. Si m te gen telefòn nan, m te ka ba w minit lan. Nan moman la, m pa gen telefòn. M apye la baz. Kèt mesye, a kijan m pral fè sa la? Kijan m ap jere sa la? Paske afè m pa bon la menm. Bon, m pa konnen menn. Jesus is Lord! Si m te gen telefòn nan, m t ap ba w l. Bon, kounya la m pa gen telefòn nan, m pa ka fè anyen pou ou. Bon, m pral oblije chache yon lòt moun, m ap lage pye m. Anben, pa gen pwoblèm zanmi. M te kontan wè w patnè. Gen respè zanmi. Fè pridan menn. Pa gen pwoblèm non patnè. Ya. Wè men, misye gen telefòn nan sou li men. Kounya m mande l yon telefòn, li di li pa gen, l ap pran m ba l de dwèt. Kounya m ba l de dwèt, kounya m alèz mwen. Kounya m pral fè apèl la la. Donk pa misye, n ap ba sa tout mwen nèt, m pa ka fin ale men. E misye vin mande m si m ap m pa konnen. Bon, nèg ki rele depòte sa, misye toujou bezwen minit telefòn menn. M pa konn si nèg sa ap travay nan leta, tanzantan nèg sa bezwen 1 minit telefòn. Jodi a pa sou telefòn dominiken ou pral pale papa. Ou pral tcheke lòt telefòn. Ban m gade si telefòn mwen pa la. Se depòte pa kite vòlè non mesye. Depòte bon sou mwen. Abòne ak chanèl Nicky J la, like paj la poun ka jwenn tout videyo Nicky J yo.